Lavi mwen pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou mwen. Tout sa mwen dwe ye jodi a. Sa te gentan ekri. Mwen p ap kriye, mwen p ap rele. Kontwòl lavi mwen nan men w, Yahweh. Mwen p ap kriye, mwen p ap rele. Kontwòl lavi mwen nan men w, Yahweh. M resalye nou ankò yon fwa. M di yon gran bonswa ak tout moun, ak tout fan nou yo, a tout zanmi Facebook nou yo. Nou salye w, nou di w yon gwo, gwo, gwo bonswa. Pataje live la pou nou aswè a, nou gen anpil bagay nou pral di. M te di w, nou te kòmanse talè a, te gen difikilte entènèt, nou gen kòmanse l e paske nou gen anpil pawòl pou n di. Nou mande chak moun ki live avèk nou la, pataje l, paske nou gen pawòl ke nou pral pale aswè a. Nou kanpe tout sèvis legliz la jiska nouvèl òd. Tout sèvis nan legliz Jenès Voye kanpe. Nou pa gen randevou. Nou bloke tout moun ki te gen randevou nan biwo pou m te resevwa yo. Pou evite moun pran maladi kowonaviris la, nou oblije kanpe tout randevou. Menm jan prezidan an di l, tout reyinyon relijye oubyen kèlkeswa sa l te ye a ki pa ka depase de 10 moun, nou oblije tande lòd la, pran prensip la, e pou evite maladi kowona a, pou l pa fè ravaj anndan peyi a, jan l fè l nan lòt kote yo. Lave men nou, toujou lave men nou ak savon, e se pa ak nenpòt dlo pou nou lave men nou. Se dlo ki trete. Trete dlo avèk klò oubyen mete klowòks ladan l. E se ak dlo sa yo pou nou lave men nou. Pa lave men nou ak dlo sal. E lè nou fin lave nou pa siye l. Evite bay lamen avèk moun. Evite kole ak moun pou maladi a pa fini avèk nou. M aprann gen moun ki di anpil bagay. Gen moun ki di pawòl pa yo. Avan tou, m ap di nou m se Ayisyen. M se Ayisyen. Maladi a ki vini an, menm lè se ta yon pandemi politik, l ap frape tout moun. L ap frape m, l ap frape w, l ap frape fanmi w, l ap frape zanmi w, l ap frape nenpòt moun. E maladi sa a, menm jan m te di l deja, kòm yo di se dans l'air, maladi sa a, e sa k fè moun yo mache ak kach-nen, si yon moun touse oubyen l etènye yon kote, ou mete men w pran l, m ap redi ankò yon fwa. Se pa yon moun k al chache l pou vin avè l, li pa t ap ka vini nan peyi a. Fòk se chache pou yo t al chache l pou yo ta mennen l ba nou, pou n ta pran l. Men pa kont, m pa vle nou panse kowonaviris la pa gen tretman pou li. M pa vle nou kwè ke gon moun, pa gen moun ki ka trete l, se yon bagay k ap rete konsa, l efase. Li p ap janm rete konsa, efase. Fòk gon medikaman k fèt pou li. Swa l fèt a baz de plant, swa li fèt trè natirèl, swa se yon maladi ki fèt trè natirèl. N ap eseye wè kòman gon tretman espesyal ki ka fèt pou maladi kowonaviris la. Fòk gon tretman trè espesyal ki fèt pou li. Fòk gon tretman trè espesyal ki dwe fèt pou maladi kowonaviris la. Kòm nou tout panse p ap janm gon tretman ki dwe fèt pou li, mwen di nou, se pa vre. Se pa vre. Kwè mwen si nou vle, nou mèt kwè m si nou vle, maladi kowonaviris la ap genyen yon tretman pou li. M pa konn pa ki mwayen tretman ap fèt. Men m di nou, Ayisyen byen konn sa m ap di a la. Moun ki se Ayisyen tout bon konnen sa m ap di a. Kèlkeswa maladi enkirab ki ta tonbe sou nou, nou konnen l ap jwenn tretman. Nou poko vle, nou poko deside, menm lè grand nasyon yo, syantifik yo poko jwenn yon tretman pou li. Men nou menm, nou ka fè prevansyon. Men nou menm, jis kounye a, jis kounye m ap pale avè nou la, li bon, li bon. Nou ka fè prevansyon, nou ka aranje nou pou maladi kowonaviris la pa rantre sou nou. Mwen, lave men an, se yon aspè. Ou dwe lave men ou, ou dwe toujou, l ap bon. Ou dwe toujou lave men ou. Mwen, mikwo a bay yon ti pwoblèm, mikwo a gon ti pwoblèm l ap bay. Ou dwe toujou lave men ou. Toujou kite men ou pwòp, toujou kenbe men ou trè pwòp. Jis pou ka pa bay moun kowonaviris la. E m vle di nou yon bagay. Mesye k ap pale a se Dorilas Mackenson, pwofèt. M pa konn pè. Ni m pa pran presyon. Men m konnen kapasite espirityèl mwen. M konn ki relasyon m gen ak Bondye. M konn ki dimansyon lafwa m ye. M konn mezi lafwa m, m konn gwosè lafwa m. M konn tout sa m ka fè. M konnen relasyon m ak Bondye ka pèmèt mwen priye ak yon malad kèlkeswa maladi l genyen pou l geri. Mwen konnen pyebwa yo, m konnen plant yo. Nou ka pran yo, nou itilize yo menm jan l di nan Ezekyèl. Manje fwi yo, pran fèy yo pou n fè remèd. M konnen fèy yo ka geri tout maladi. Men jan nou ap pran maladi kowonaviris la, nou tèlman ap bay maladi sa enpòtans, gen anpil moun ki kòmanse malad sanzavwa ke se pa kowona yo gen. Tèlman nou bay maladi kowonaviris la enpòtans ke l pa merite. Nou konnen fòk nou toujou lave men nou. Evite fè kontak ak moun, menm jan yo mande pou n fè l la, n ap fè l. Yo mande pou 10 moun pa reyini, kontinye. E sa k fè m te mande pou legliz pannkotis pwofetize. Pou pa gen jèn ki fèt nan legliz yo, pa kenbe maladi nan legliz yo, voye tout moun lakay yo, jiska nouvèl lòd, lè yo bay lòd pou tout bagay repran nan peyi a, tout moun a retounen nan sèvis yo. Mwen menm m bloke tout sèvis mwen jiska nouvèl lòd. M pa konn si se pou yon mwa, si pou 2 mwa, pou 3 mwa. Men pa kont, m gon bagay m vle di avèk moun ki gen moun k ap travay avè yo menm jan avè m. Moun ki di l gen, moun ki gen moun k ap travay avèk yo menm jan avè m, fò n fè l menm jan m fè l. Jan mwen menm mwen fè l la, ou menm tou fò w fè l. 7, se pa paske prezidan di tout moun ret lakay yo, pa pran lari, pou gon gwoup moun k ap travay avè w pa peye yo. Ann pran l nan lòt aspè. Oke, prezidan an mande pou tout moun ret lakay yo, sa yo pral manje si w pa peye yo? Sa vre y ap travay. Jodi samdi a, gen moun m peye yon mwa, gen m peye 2 mwa. Sa k t ap touche pa kenzèn yo, m peye yo yon mwa. Sa k t ap touche pa mwa yo, m peye yo 2 mwa. Gen m peye yon mwa, moun lajan yo anpil yo, m peye yon mwa. Sa m pa ka fin peye yon mwa, m rete yon ti kòb pou yo, jis pou yo ka manje. Si nou fè 2 mwa lakay, nou pa ka kite lafen al touye yo. Mwen mande ankò yon fwa, patwon yo, Bòs yo, moun k ap travay avè nou yo, fòk yo manje. Moun k ap travay avèk nou yo, pandan yo di pou yo ret lakay yo a, yo pa gon chèk nan men yo. Fò n ba yo bagay pou yo viv. Fè menm jan avè m. Malgre jodi a an karantèn, oubyen nan 1 mèt 50 m t al labank, yo trase l kote pou kanpe, m te fè yon jounen kanpe nan yon bank, jis pou m te ka pran yon ti kòb, pou m te ka vin peye kèk moun. Fè yon pewòl pou yo, peye yo, bay chak moun yon bagay pou y al viv. Paske nou pa konn pou konbyen jou n ap anndan. Sak diri ap moute, galon lwil ap moute, fè yon jan. Paske se yon mesaj a la nasyon ki bay. Fò tout moun respekte l. Tout moun dwe respekte l. Malgre mwen menm oparavan m te di m p ap pran lòd. Oparavan, m te pouse kò m, m te di bon m p ap tande moun. Men, zòrèy pa konn twò long ke tèt. Aprè tout pale, tout moun di m, se yon mesaj nasyon an bay, se prezidan k pale, fòk m tande sa prezidan an di a. E m oblije obeyi, m oblije aksepte bese m, e menm mande eskiz. E mande eskiz, paske m te twò dirèk, m te twò vyolan nan langaj mwen. M mande eskiz wi, jis pou tout moun ka konprann, pou tout moun ka konprann ke peyi a bezwen yon bagay. Men m pa ekate posiblite ke m di m ka toujou trete kowonaviris la. Posiblite sa m pa retire l. Jis kounye a m ap pale avè w la la a, m pa retire posiblite ki di ke Mackenson ka trete kowona. Men sa ki di pou nasyon an, ret lakay nou, lave men nou, pa kole ak moun, toujou kite 1 mèt 50 avèk nenpòt moun nan. Mèt 50 la fò l respekte. Mèt 50 la fò l toujou respekte. Fòk nou toujou obeyi avèk lòd yo ak prensip yo. E ke tout sa yo mande pou nou fè l yo, nou fè l. E nou oblije obeyi. Men, pandansetan, nou ap obsève prensip yo, patwon yo, bòs yo, silvouplè, peye anplwaye yo, pa voye yo lakay yo ak de men yo vid. Si w pa genyen, menm jan m ap fè pou kèk fidèl dans les jours à venir. Semèn sa ap pase, semèn k ap vini, m oblije, ben, m oblije mande prezidan eskiz. M oblije mande, m oblije fè yon lèt, m pral fè yon lèt pou m ekri prezidan an, pou m ekri gouvèneman an, malgre jodi a lapolis te debake legliz la. Plizyè inite nan lapolis te debake legliz la, m pa konnen poukisa. M oblije ekri nou pou m di nou, mwen gen yon pakèt fidèl ki p ap fè anyen, èske m pa ka fè yon ti kit, yon ti kit sanitè oubyen yon kit alimantè kèlkonk pou m ba yo yon ti bagay? Fè yo vin pran l, youn apre lòt, y ap kanpe an senkantèn, oubyen an 1 mèt 50, oubyen an karantèn, jis pou m ka pataje yon ti bagay avèk yo. Paske m konnen gen moun ki pa pral jwenn anyen. Se pa tout moun legliz la k ap travay avè m, gen moun se sèvis yo vin bay volontè. Pandan yo vin bay sèvis volontè la, nan peryòd di sa a, m pa ka gade yo nan je. Lè w pran moun ki nan antite yo, lojistik la, akèy la, dam nan, batayon an, fò m fè yon jès. Malgre yo anpil, men yon de ti mamit diri, yon de glòs lwil, yon de grenn magi, yon 250 goud pou yo achte chabon ap itil yo. M pa konn si nou konprann sa m ap di a. E fòk nou fè yon aranjman pou nou bay, ban m yon ti, ban m yon lèse pase pou m ede kèk moun. Se pa moun lari, se pa moun ke m pa konnen, men fidèl mwen yo. Gen moun se mwen ki ba yo manje chak jou. M ret lakay mwen, m pa sòti. Yo pa ka vin lakay mwen. Fò nou ban m yon jan kòman pou m ba yo yon ti bagay, fò n di sa. Kòman pou m fè pou m ba yo yon ti manje. Mèsi e avèk moun ki pataje live la. E mèsi a moun ki pataje live la. Pa gen libète pou moun sòti. Pa gen libète pou moun regle zafè yo. Nou ret lakay yo. Epi tou, gon seri de moun ki pa pral regle anyen nan lari a. Nou pa oblije sòti al pran maladi a pot lakay nou. Nou pa pral regle anyen, ret lakay nou. Men m konnen gen moun se chak jou l oblije sòti pou l jwenn manje pou l bay sa k lakay yo. Men pa bliye pandan w sòti chak jou a, lè w ap antre, menm rad sou a w ta sipoze kite l deyò. Lave men w. Ou ta tou, ou ta oblije tou benyen devan baryè a anvan w antre. pou pa bay moun ki ret lakay yo maladi-a. Pandan ou pral chache lavi pou yo, fò pa pote la, e fò pa vin detwi yo anndan kay-la. Men m ap mande, kòman n ap fè pou n ka bay moun ki pa gen anyen ditou yo, menm yon ti kit pou yo manje, pou yo bwè, pou yo fè bagay? Paske mwen menm, m konnen, jodi-a m di n sa deja, jodi-a m di nou, mwen te deplase mwen menm. M te oblije rele kèk moun k ap travay avèk mwen pou m te fè pewòl, pou m peye yon seri de moun. Gen ki gen fanmi, gen ki gen madanm, gen ki gen pitit. Nou pa ka voye yo lakay yo al rete lakay yo, mete yo an karantèn lakay yo, epi pou yo pa gen anyen nan men yo. Sa y ap manje? Dayè, se manje k pou genyen pou yo viv. Pandan yo pa ka pran lari-a, mwen mande pou n fè yon mesaj pase. Mande prezidan-an, malgre m konnen vwa m p ap rive kote w, men fè yon mesaj pase pou patwon yo peye moun k ap travay avè yo. Paske mwen menm m pa nan dim, m p ap ba n manti, m pral fè kèlke tan la m p ap jwenn dim, m p ap jwenn ofrann. M p ap jwenn kòb leve fidèl yo. Men fòk yo gen bagay pou yo manje, pou yo viv. Lè nou ban m libète pou m jwenn yo, pou m ka jwenn yo vivan. M gentan genyen k ap rele m k ap plenyen ke yo y ap travay yo pa touche. Yo mande pou yo kanpe. Nou konprann? Yo mande pou yo touche. Men fòk nou fè yon jan pou yo, ede yo. Nou mande pou yo touche. Ede yo, ba yo aktivite pou yo viv, malgre nou konnen peyi-a pa bon. Pa gen manje, s on grangou, s on mizè, se desepsyon on ne peut plus. Men, m pral di yon bagay la k ap toujou deranje moun, men eskize m dèke m di l, te gen posibilite pou maladi-a pa t janm rive nan peyi-a. Te gen anpil posibilite pou maladi-a pa t rive. Men nou lèse ale, nou lèse pòt ouvè, maladi-a rive. Yo di gen 2 moun ki genyen l deja. Demen si Dye vle t ap fèt legliz mwen ki t ap fè m 13 an. Demen si Dye vle t ap fè legliz Désir les Envoyés 13 an depi l egziste. Nou bloke fèt la. Manje yo, nou kòmanse separe manje bay moun yo. Gen moun, gen anplwaye ki gen ti sak diri, yon galon lwil. E gen poul ki te gentan achte. E sof bèf la k pa t gentan touye. Nou kite l pou lè fèt la ka fèt ankò. Mezanmi, se yon pwoblèm li ye mwen wi. Mwen menm m gon gwo pwoblèm la. M oblije pral pran kòb ofrann legliz la pou m kòmanse bay kèk fidèl paske yo p ap ka ret anndan kay. Men yo konn ban m, fò m bay tou, yo konn ban m wi, yo abitye ban mwen, fò m oblije bay yon ti bagay. M pa ka di fidèl men yo konn bay ofrann, fò n oblije bay kèk moun ki pa genyen kèk bagay. Men yo domaj yo pa ka vin lakay mwen, paske yo p ap vini, paske maladi a n p ap kite l antre lakay la. Pandan n tande m di m ka trete kowonaviris la, men m pa pral kite moun pran l. N ap fè prevansyon pou li, nou p ap kite moun pran l, lave men nou. Lave men nou. Pa manyen vizaj nou. Pa manyen nen nou, pa manyen bouch nou, pa manyen zye nou. Kontinye lave men nou. Aswè a se te yon plezi pou m te avèk nou. Mwen kontan wè nou. Demen si Dye vle n ap fè sèvis la live. M ap fè sèvis la live. Hey! Sa se yon pwoblèm wi. Demen si Dye vle n ap fè sèvis la live sou Facebook. San fidèl, fidèl yo ap swiv sèvis la lakay yo. Fidèl ki gen telefòn Android yo, y ap swiv sèvis la lakay yo. Pataje l di fidèl yo. Yo pa bezwen enkyete yo. E demen si Dye vle sèvis la ap live pou yo. Mwen te vin fè yon trantèn de minit avèk nou la aswè a pou m vin di nou kowonaviris la, pou w pa pran l fòk ou toujou lave men w. Pou w pa pran l fò w toujou lave men w. Lave men nou. Lave men nou pou pa pran kowonaviris la. Lave men nou ak savon, se pa nenpòt dlo pou n lave men nou, se dlo trete. Pa lave men nou ak nenpòt dlo, se dlo trete. Pa lave men nou ak nenpòt dlo, se ak dlo trete sèlman ou gen aksè, ou gen dwa pou lave men w. Paske maladi kowonaviris la, li p ap jwe ak moun. Si w pa lave men w ak dlo trete, w ap pran maladi a e ou ka menm mouri. Si w pa kontinye lave men w, ou ka pran maladi a, w ap mouri. Dayè, kantite kabann nou genyen yo pa anpil, se toujou lave men nou. Toujou, le jour ou le jour, lave men nou. Ou sòti, ou antre, chak 20 segond, lave men nou. Prèske chak 20 segond fòk nou lave men nou. Mete dlo, mete klowòks, lave men nou. Kontinye lave men nou. E m ap redi nou ankò, kontinye lave men nou. Ok? Kontinye lave men nou. Se mesaj ke m te gen pou nou aswè a. Demen maten n ap live nan lè sèvis a 8 è. N ap live demen si Dye vle a 8 è. E m panse p ap gen anpil moun nan sèvis la demen si Dye vle. E omwen l ka genyen yon dizèn de moun, men n p ap chita pre. Men se lakay mwen l ap fèt avèk mes filles. E se avè ti medam mwen yo n ap fè sèvis la demen si Dye vle. 8 è, w ap wè nou nan sèvis. N ap live demen maten. Rete branche avèk nou. Rete konekte avèk nou pou konn tout sa k ap fèt, tout sa k ap di. Bye bye tout moun. Au revoir tout moun. E à demain si Dieu veut. Si Bondye prete nou lavi, si kowona pa gentan touye nou, e m espere kowona pa pran moun ankò paske n ap lave men nou. Kontinye lave men nou. Bye bye tout moun, au revoir. Bonne soirée, ke Bondye beni nou, ke Bondye kapab pwoteje nou. E nou gen pou n fè priyè nan jou yo pou tout moun ki pa ka vin nan jèn yo. Kote w lakay ou ap resevwa priyè nou. Lakay ou ap resevwa nou priyè nou. Bye bye tout moun, au revoir.